Non pa m se Bertrand Stephen, anpil moun konnen m atravè entènèt la sou non sa ki se Zen Imigran. Jodi an m pa vin denonse pèsòn, men m sèlman pote yon konsèy pou ou. Ou wè si w te konn sa demen t ap pote, ou pa t ap janm fè tenten pou tenten jodi a. Yon fason, lè demen ta va vini, pou ta rejwi w nan bòl grès ou. Se yon fason pou m di ou menm zanmi m ki ap fè moun krim, ki ap fè moun enjistis, sispann. Paske demen kapab pi bon e demen kapab miyò. Plizyè zanmi kontakte m, yo fè konnen ke gen moun ki ap vòlè kòb moun yo trè mal nan kestyon ajans de vwayaj. Gen moun lè yo fin voye kòb la pou yo, yo pa janm tande moun sa ankò oubyen lè yo rele moun sa li fèmen telefòn li. Tanpri zanmi m, nou tout nou la pou nou pwogrese e nou tout nou se pasajè sou tè a. Yon moun ki fè efò travay pou li kapab achte yon biyè davyon, li redi anpil. Mwen menm, mwen travay 20 tè nan 24 è tan. Mwen arive dòmi sèlman 4 è de tan. Mwen konn kijan yon moun redi pou l fè lajan l. Se sa k fè m di m pa vin denonse, men m sèlman vin ankouraje w zanmi m si ou konnen ou pa an mezi pou fè yon bagay, pa fè l. Si ou konnen tou, imedyatman ou pral fè yon bagay, repèkisyon an ap negatif, tanpri m konseye w pa fè l. Mye vo ou pran plis tan nan wout ou pote bon nouvèl ke ou prese epi w al tonbe nan twou. Tanpri zanmi m, an nou youn sipòte lòt, an nou youn ede lòt. Posiblite ou gen jodi an, demen yon lòt ap genyen l. E posiblite petèt ke ou poko genyen, travay pozitif, w ap rekòlte l demen si Bondye vle. Fè tout sa k posib de ou menm pou yon òm entèg, pou yon òm digne de parole. Ke ou ap mache blofe moun epi pi devan w ap lèd devan tout je sosyete a. Se te zanmi w Zen Imigran, tanpri zanmi m, sispann blofe moun, sispann fè moun pran tout lòt moun pou move moun. Paske chak fwa ou menm ou fè yon bagay ki pa bon, yo pran nou tout, yo mete nou nan menm panye. Se zanmi w ankò, m ale. Nou espere ke ou pote yon chanjman avèk jan de atitid sa yo ke anpil moun ap kritike atravè entènèt la. Tchaw tchaw. Mèsi.